Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye? M pap jis di nou anpil. Swiv, rete gade videyo a. L ap ba nou yon bon egzanp kòman pou n jere yon fwaye. Kòman pou w viv avèk yon pitit ki pa pou ou. Rete gade videyo a. Sèl sa m ap di w, jis abòne avèk chanèl la. Abòne ak chanèl la, se pi gwo sèvis ke w te kapab rann mwen. Abòne a chanèl la, se pi gwo kado ke w te kapab fè m. Jis abòne a chanèl la. Se te zanmi w nan, Flocoramix, alyas Malouko toutan, one love. Lave men w, pa bliye lave men w. Lave men w pou w ka kontinye wè bèl videyo yo. Lave men w. Lave men w! Rete tann ti videyo sa a. Bonswa, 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 bonswa. Mwen salye w. Ou konnen non deja, pa vre? Se atis Malouko pa w la ki vin lakay ou, nou panse w ap tande nou la, w ap gade nou e w ap satisfè avèk videyo a. Nou jis fè ti videyo sa a, nou p ap pale anpil. Poukisa? Kisa nou vle fè santi? Yon anpil fwaye kraze akoz de yon timoun ke yo genyen. Anpil fwaye kraze paske yo pran pretèks bòpè pa papa. Anpil fwaye kraze paske yo pran pretèks bèlmè pa manman. Se pa janm vre. M ap di w sa, retire sa nan tèt ou. Si w vle viv, si w renmen mari w, si w renmen madanm ou, pitit madanm ou genyen avèk lòt nèg la, pitit nèg la genyen ak lòt fi a, yo pa de, yo pa twa, yo se yon sèl. Men si w pa renmen nèg la vrèman, ou te renmen n pa enterè, konn se enterè w a w ap jere. Si w renmen nèg la, w ap ou renmen pitit la. Si w renmen fi a, konnen w renmen pitit fi a genyen avèk lòt nèg la. Brèf, pou m vle di w, poukisa nou vle yon relasyon kraze poutèt yon timoun mesye a genyen nan kay la oubyen l genyen lòt kote l ap viv? Poukisa ou vle yon fwaye kraze paske madanm ou gen yon pitit avèk yon lòt nèg? Poukisa? Poukisa? M swete nou fè kòmantè anba videyo a pou nou di m poukisa. Paske an reyalite, panse si m renmen madanm mwen, madanm mwen gen yon pitit, mwen sipoze adore pitit sa a kòmsadwa. Si mari m gen yon pitit, m ansanm a mari m, li gen yon pitit avèk yon lòt fi, m sipoze adore pitit sa a kòmsadwa, tankou se pitit mwen. M pa wè rezon pou m bay sa k sot nan zantray mwen an plis enpòtans ke sa ki soti nan lòt zantray lòt fi a. S on manman matènèl ke w ye. S on papa patènèl ke w ye. Menm san k ap koule lan venn ou an, m kwè se menm san k ap koule lan venn lòt yo. Mwen swete tout relasyon ke yon moun genyen, tout fwaye ki genyen, ke gen yon timoun ladan l, konsidere timoun sa kòm se pitit ou. Konsidere timoun sa kòm se zantray ou, kòm se yon manman matènèl, kòm se pitit matènèl ou, kòm se yon pitit papa patènèl ou. Pou ti bagay sa, m swete yon fwaye pa ta dwe kraze poutèt ti bagay sa. Dakò? Mwen swete nou pran leswen, m swete nou pran letan pou nou li videyo a, pou nou konprann li, pou nou konprann tout sa k ap di nan videyo a. Paske kòman w ta vle konprann? Paske kòman w ta vle konprann poutèt ou gon bon relasyon avèk mari w, ou gon bon relasyon avèk madanm ou, poutèt yon timoun, poutèt yon timoun di m byen, poutèt yon timoun sa gate, hein, poutèt yon timoun ou oblije pèdi relasyon sa a. Di mwen, eksplike m. Poutèt timoun nan, ou oblije pèdi relasyon sa a, ou pa konn kisa w te kapab benefisye demen, ou pa konn kisa, ki kote w te kapab rive avèk moun nan, e ou wè w te kapab viv ansanm ak moun nan. Ou konprann? Ou wè w te kapab viv ansanm ak moun nan. Epi poutèt timoun sa a, ou oblije abandone fwaye sa a. Dakò? Mwen swete nou pran tèt nou. Konprann kisa n ap fè a avan. Avan nou aji, nou sipoze konprann Nou sipoze aji yon fason ke pou tout moun konprann sa ke n ap fè a, pou moun wè sa ke n ap fè a. Ou konprann? Pou demen si Dye vle ou pa soti wont, ni pitit la tou demen si Dye vle, pou w pa soti wont devan l. Paske ou wè pitit sa w ap adore ki pa pitit ou a, ou pa konn ki sèvis li te kapab rann ou non. Sa k sot nan vant ou a, pitit ou wè ki soti nan zantray ou a, li gen dwa pa itil ou anyen demen si Dye vle. Ebyen sa w wè ki se sa yo rele bòpè pa papa a, sa yo rele bèlmè pa manman an, epi demen si Dye vle ou wè se li menm k ap rann ou sèvis ke w pa t panse. Kòman w pral santi w demen si Dye vle? Mwen swete tout moun ki gen pitit ak yon nèg, ki gen pitit ak yon fi, y ap viv ansanm, pitit la pa pou nèg la, oubyen pitit la pa pou fanm nan, m swete nou konsidere timoun sa a tankou se pitit ki soti nan zantray ou. Se tankou yon timoun ke w te pouse. Paske demen si Dye vle nan lavi, nan lavi a gen revè. Nan lavi a gen revè. Mwen swete nou pran leswen pou nou tande mesaj sa a, pou nou tande videyo a. Paske gen anpil fwaye, byen ke moman an la se yon moman kowona, pou tout moun bay enpòtans, ou konprann? M pa t vle fè videyo a pou moman sa a la. Men, bagay la ap mache nan sanm, li eksite m fè l. Ou konprann? Se kòmsi se yon mesaj ke m te vle pase atravè lemond jis pou enpe moun repanti. Ebyen se menm jan an tou, reflechi byen pou wè, poutèt yon timoun ki pa sot nan zantray ou, ou pèdi relasyon ak Bondye poutèt sa. Poutèt yon timoun ki pa sot nan zantray ou, k ap viv nan kay la, ou pèdi relasyon avèk Bondye. Mezanmi, li lè li tan pou nou pran tèt nou. Li lè li tan pou nou konprann lavi. Dakò? Mwen p ap pèdi madanm mwen poutèt yon pitit ke l genyen avèk yon nèg. Mwen p ap pèdi mari m poutèt yon pitit ke l genyen avèk yon fi deyò. Mwen p ap pèdi mari m poutèt yon pitit ke l genyen avèk yon lòt fi. Kit li t ap viv nan kay la, kit li t ap viv deyò kay la, mwen sipoze konsidere l tankou pitit mwen, tankou zantray mwen. E se lè sa a, lavi prale pi bèl. Mari w ap ba w plis valè, madanm ou ap ba w plis valè paske ou konsidere yon pitit ki pa pitit ou. Alò, mete mo a konsa ki pa pitit ou, men se pitit ou li ye. Si w gen pitit avèk mari w, si w gen pitit avèk madanm ou, se pa paske yo pa menm manman oubyen yo pa menm papa, epi pou w di m pitit sa pa pitit ou. E tandiske w a papa a oubyen w a manman an, w ap viv. Men fò w konprann sa, se pitit ou li ye. Kot sa w pa ka fè la? Kot sa w pa ka konprann la? A di m pral pèdi madanm mwen poutèt yon pitit ke l genyen. Ebyen w p ap fè pòv kado. Ou p ap fè yon moun ki nesesite kado. Poutèt yon ti plat manje m ap ba li oubyen poutèt m ap benyen l. Anben w p ap al wè yon moun malad lopital. Di m byen, ou p ap pote yon soutyen w bay yon moun ki nan nesesite. Li lè li tan pou nou konprann lavi. Lavi pa osi fasil. Se ou pou chèche konprann lavi a. Chèche viv avèk mari w. Pa inyore l paske l gen yon pitit deyò. Pa inyore madanm ou paske l gen yon pitit avèk yon lòt nèg. Pa inyore mari w paske l gen pitit avèk yon lòt fi. Dakò? Mwen p ap rete plis, se sèl sa m te gen pou nou di nou. Yon pitit pa ka fè m pèdi madanm mwen. Se sa pou nou met nan tèt nou. Yon pitit pa ka fè m pèdi mari m. Mete sa nan tèt nou. Si w renmen mari w la, fò w renmen pitit ke l genyen avèk lòt fi a. Si w renmen madanm ou, fò w renmen pitit ke l genyen avèk lòt nèg la. Sa pa vle di l nan relasyon. Yo toujou ap di, madanm a mesye pa janm, papa a pitit a manman pitit pa janm kite. E pa vre. Sa pa egziste. Si w bezwen viv byen, retire mik sa ki nan tèt ou a. Mik sa ki nan tèt ou a, retire l. Dakò? Retire mik sa ki nan tèt ou a. Yon papa, se kòmsi yon papa de tout moun. Dakò? Paske papa sipoze gen yon karaktè. Papa a sipoze gen yon prensip. Karaktè ke l gen nan lari a, l pa sipoze genyen l lakay la. Manman an tou, karaktè l gen nan lari a, l pa sipoze genyen l lakay la. Paske l gen yon timoun l ap leve. An a di poutèt pitit madanm mwen an k lan kay la avèk lòt pitit pa m yo, pou m pral lankont avèk madanm mwen devan lòt pitit pa m yo, pou m pral pote yon, ki eskandal sa ap fè? Monchè, sa m ap di nou, si w renmen mari w, si w renmen madanm ou, renmen pitit ke l genyen an. Si w renmen mari w, si w renmen madanm ou, renmen pitit ke l genyen an. Apre sa, fwaye a p ap kraze. Dakò? Mwen konnen nou konprann sa ke m di a. One love pou nou. The best. Deja wi, pa gen lòt. Se mwen menm, Malouko Floko Ramix toutan. M ap toujou pote bèl konsèy pou nou. Pa neglije abòne avèk channel la. Ciao, se te yon plezi. Yeah! One love baby. Konnen mwen mon cheri. M ap toujou renmen w.